Mezanmi, nou live devan anbasad lan, manifestasyon an, jan nou te di l lan, soti estasyon santral, rive devan palè nasyonal Chili, kounya la, li rive devan anbasad Ayiti nan Chili. Pataje, pataje live la. Silans. Nou mande yon ti silans, silvouplè. Silans. Nou mande yon ti silans. Rezon ki fè nou anbasad la jodi an, donk se pou jis pou n akonpanye nan batay PDG Yves ap fè an. Donk PDG Yves sèlman, li, PDG Yves sèlman nou pa ka kite nan batay la pou kont li. Nou pa ka kite PDG Yves nan batay li pou kont. Nou pa ka kite PDG Yves nan batay la pou kont li. Se tout moun. Rezon ki fè nou isit lan jodi anbasad lan, se yon mesaj ke nou vin lanse avèk anbasadè a, etan done ke se li ki reprezante nou. Donk, PDG Yves rantre nan batay kote ke li gen pitit, li gen madanm, li gen fanmi. Donk, li nan batay ke l ap mennen, nan lit ke l ap mennen pou l ede tout paran, manman pitit, papa pitit ki gen pitit yo Ayiti ki pa ka janm wè yo, ki gen 5 an, ki gen 6 an, ki gen 7 an, ki pa ka wè pitit yo. Jodi an nou fè yon feso ansanm avèk PDG Yves pou n vin lanse yon mesaj avèk anbasadris lan, donk nou konnen ki reprezante nou. Jodi an, fòk li deplase an pèsòn vin di nou kisa l ap di nou an. Paske n al nan Palè Nasyonal, Palè Nasyonal yo resevwa nou, nou, w ap wè tout polisye yo, w ap wè tout polisye yo la, yo la, yo ede nou, yo ban n sipò yo, yo akonpanye nou nan lit ke n ap fè jounen jodi an. Nou pa panse ke Ayisyen avèk Ayisyen, donk nou ta rive la, nèg yo ta pran le plezi pou yo ta fèmen anbasad la pou yo pa resevwa nou. Gen moun ki sot nan sid, gen moun ki sot dan le nò, gen moun ki sot Pèlkomòd, gen moun ki sot Konsepsyon, gen moun ki sot patou pou vin isit la jodi an ansanm avèk PDG Yves pou n fè batay la ansanm. Paske nou di klèman, si n kite PDG Yves nan batay la, l p ap kapab reyisi batay la, nou vin jwenn li. Jounen jodi an, fò n kapab bat yon gwo bravo pou PDG Yves ki pran inisyativ sa jodi a. Anmwe, anmwe, anmwe! Rele anmwe! Rele anmwe! Ya, ya, nou konnen gen anpil moun, nou konnen gen moun ki pa gen rezidans, nou konnen gen moun ki gen kanè ekspire, nou konnen gen moun ki pako gen kanè, nou konnen gen moun ki depoze pou rezidans, yo retire sa nan 1 an, 2 zan, yo pa janm di anyen. Nan mizè ke n ap pase pou n fè pou nou fè sètifika de bonne mès, mizè ke n ap pase pou nou fè paspò, nou vle sa chanje. Jounen jodi a, si Yves, PDG Yves mete l nan batay la pou l ede nou, nou menm nou pot sipò n vini nan batay la, nou bezwen anbasadris la ki sot deyò kounye a la pou n ba l mesaj la e finalman pou l ban n repons lan, se repons lan n gen vin chache. Anmwey! Donk, n ap mande avèk komite an, avèk komite PDG Yves lan rejwenn nou, rejwenn nou e nou mande chak grenn moun ki la ki vle lanse yon mesaj avèk anbasadris lan vin lanse l, paske batay la se nou k pou fè l. Nou panse ke aprè Bondye nan syèl la, n ap reyisi batay lan. Menm jan ke n al devan palè, devan prezidan Piñera, li resevwa nou. Ebyen jounen jodi an nou vin la, fòk yo resevwa nou antanke Ayisyen. Nou deside fò n wè pitit nou san viza. Fòk nou wè pitit nou san viza. Fòk nou jwenn pitit nou. Fòk nou jwenn pitit nou. Fòk nou jwenn pitit nou. Menm lè kanè espire. Menm lè n pa gen kanè. Menm lè n depoze pou rezidans. Menm lè n.